Ebyen, Anastasia te panse sa ta pral bon pou li, enben se mal sa vin pi mal pou Anastasia. Anastasia panse lè l te fin touye Daniel, se byen l ta pral pran, se nan richès li ta pral benyen, enben se malerezman pou ou, gon bagay ki rele kama, depi kama nan dèyè w baz, sa p ap byen pase pou ou. Men ni, moun ki pa kwè nan kama yo la. Nan, sa se yon bon egzanp wi pou moun ki pa kwè nan kama, moun k ap fè mal, moun k ap fè moun sibi yon vye aksyon. Kounye a la, se yon bon egzanp, yon bon egzanp yo ba nou la pou nou wè. Kounye a la, men kama tèlman rive lwen dèyè Anastasia, menm pitit li ap sibi ladan l, tandiske pitit li pa t konn fè, pa t konn menm dakò avè l. Sa vle di ou konprann? Menm pitit ou, sa fè, yo di w lè w fè mal, mal la swiv ou de pitit an pitit, de jenerasyon an jenerasyon. Se sa ki rive Ana la. Ou konprann? Se sa ki rive Ana. Sa vle di ke kounye a la, men Ana avèk tout akolit li a, sa se yon bagay ki dwòl wi. Kounye a la, fò ou pa menm ka dòmi avèk pantalon sou ou non. Li di l ap pran jilèt, kounye a la, men ou konn sa k dwòl nan istwa la? Y ap bay Anastasia kòb pou kontwole. Kounye a imajine w, m pa menm kwè kòb la te 600 dola menm. Pou kounye a la, ou te konn ap pran 40 000 dola pou di w ap peye lekòl pitit ou, ameriken. Men kounye a, y ap ba w 600 dola yo, non 600 dola a, y ap kontwole kisa pou w achte, kisa pou w pa achte. Nèg la ba w 100 dola, li di w achte 2 ti mezi diri, ti lay, ti pwa pou w achte. Hein? Kounye a gade nan ki sa w mete tèt ou la mezanmi. Gade nan ki sa w mete tèt ou, tandiske w t ap byen viv nan kay ou. Men pitit ou la ou pa gen kontwòl li, si manman Daniel pa t on bon moun. Sa fè m di w menm lè li gen ti riz, men li gen on bon moun li ye, li gen bon jan. Si l pa t gen bon jan la. Kounye a la, Abigail te nan cho wi. Paske se li ki kenbe Abigail la. Aktyèlman la, se li ki kenbe Abigail. Ou konprann sa m di nou an? Si manman l te konn fè menm jan avè l, li t ap nan cho. Manman t ap tou pran pitit li a la pou revanj. Men manman pa aji menm jan avè l. Li konsidere l se kòmsi se te li te grann li li te ka ye, paske se bèlmè Anastasia li ye, pitit Anastasia, li konsidere kòm konsidere l kòm pitit pitit li, se te kòmsi li te ka pitit Daniel tou. Ou konprann? E sa ki bon an, sa vle di li pa gade sou sa Anastasia fè pou l fè. Sa vle di menm lè li te fè l mal, ou wè l mande l eskiz. Wè, li gen konprann, menm lè se yon timoun, li mande l eskiz. Sa vle di ke sa l fè katouch pitit la pran, sa vle di ke se pa t entansyon l sa. Sa pa t nan entansyon l. Ou konprann? Sa pa t nan entansyon l, sa pa t nan lide l, sa pa t nan plan l pou l te pran l. Men tout sa k ap pase a, se yon sèl moun ki koz li, se Anastasia. Wè l vini l ap mande doktè a, èske l byen? Hein, l ap mande l èske l byen, nan konbyen tan l ka etabli l, bagay. Men Anastasia la. Sa vle di tout sa w wè k ap pase la frè m, se Anastasia ki koz. Pandan w ap gade ti videyo sa, n ap ba w ti enfòmasyon sa, n ap fè yon ti pale avè w. Pa bliye abòne e like, kite yon kòmantè pou di sa w panse de videyo nou yo, de analiz nou yo. Epi pataje l bay yon fanmi w, bay yon zanmi w, ou konnen ki renmen Troupril Mix lan, ki toujou ap swiv nou. Sa vle di, se yon fason pou ka ankouraje nou, se yon fason pou ka voye nou monte. E pa ale, rete. avè nou. Sa vle di, menm lè m pa kote w la, men prezans mwen avè w. Sa vle di ke lè w gen mari w, e pa mari w sèlman non, lè w nan yon relasyon ak yon moun, ki nenpòt relasyon, fòk ou pa gen move entansyon ladan l. Depi gen move entansyon, ou pa bezwen pè, sa p ap dire, sa p ap rete pou lontan. Konnya Anastasia li menm, moun ap wonfle nan tèt li, e nèg la ap kole sou li, li pa menm dakò, epi ou te gen mari w, e se pa sa w te wè, se angran. Jan Anastasia te angran avèk Daniel, yo ba l yon kalòt, dènye kalòt w ap ban m, men kounye a gade sa y ap fè w. Si yo vle yo touye l la anndan an menm. Sa vle di pa gen yon bagay yo vle fè l la pou yo pa fè l li. Ebyen, Anastasia nan gwo cho. Sa vle di nenpòt moun k ap gade l, se pou pran egzanp, pou pran egzanp. Ebyen, m ale. Ok, yon lòt videyo.